Coucou guys, nan videyo jodi a m pral montre w kòman w kapab defini fòm zong yo byen fasil. Wi, sa fè kèk tan n ap mande m videyo a e m pa t ka tann pou m te pote l pou nou. Donk jodi a nou pral konn fè amand, stiletto, coffin, kare. Donk pa bliye pataje videyo a avèk yon lòt zanmi, pa gade l pou kont ou. Peace! Byenvini ankò sou chanèl pa w la, alò jodi a nou pral aprann defini fòm yo, men pou m pa pèdi anpil tan m ap matifye e kole kapsil yo hors camera, aprè sa n ap vini ansanm pou nou defini fòm. La mwen gentan fin kole kapsil yo. Donk si w ta mande m kisa k kapsil, kapsil se menm sa w rele fo zong nan langaj kouran, se li menm ki rele kapsil la. Fòm fo zong sa n ap gade kounya se stiletto. Mwen renmen itilize l lè m ap bay lòt fòm paske m twouve l pi fasil lè ke ou pati de stiletto pou jwenn lòt fòm yo ke si ou fè l avèk kare oubyen coffin oubyen nenpòt lòt fòm. Nòmalman si ou se pwofesyonèl e ke ou toujou ap pratike pa gen fòm vre k ap ba w pwoblèm. Men nan ka pa m, m toujou renmen kòmanse avèk kapsil ki fèt an stiletto pou m kapab jwenn lòt fòm yo ke si mwen kòmanse avèk yon lòt fòm kapsil. M espere ke nou konprann sa m vle di a. Si w ap gade nan foto mwen mete nan ekran w ap wè gen 2 kalite kapsil. Gen yonn ki an antye e gen yonn ki m kapab di mwatye oubyen demi. Donk gen yonn lè w ap mete l sou zong ou, l ap kouvri tout zong lan nèt e gen yonn lè w mete l l ap kouvri ti pwent lan sèlman. Sa ki demi an, yo plis itilize l lè w ap fè akrilik, men lè w ap fè poz, poz amerikèn oubyen poz senp, fòk tout zong lan kouvri, se nan ka sa yo itilize kapsil ki fèt an antye a. Foto mwen mete nan ekran kounya se li menm ki eksplike aksyon sa m ap fè a. Donk zong lan avèk kapsil la vin fè yon sèl. Aprè sa mwen matifye kapsil lan pou sa m pral mete sou li yo kapab byen adere. Kounya nou pral pati guys avèk fòm zong yo. Mwen kwè ke m ap kòmanse avèk almond lan. M te twouve zong lan twò long, se sa k fè mwen koupe ladann ankò. Ok, kounya mwen pran lim mwen, m pral limen anba zong lan. Donk se konsa mwen renmen kòmanse pou m jwenn fòm almond mwen yo. Lè m di anba zong lan, se 2 pwent zong lan, menm jan nou kapab wè nan foto a. Nou konnen gen youn bò goch, youn bò dwat, se yo menm m ap bat pou m kraze, pou pwent yo pa egziste ankò, pou m kapab genyen pwenti ki nan almond lan. Aprè sa, si m limen 2 fwa nan bò goch, mwen limen 2 fwa nan bò dwat, jis m kapab ekilibre l. Nou wè kote m fè flèch la guys, se konsa fòm nan vin ye kounya e se li menm mwen te bezwen an, se sa k fè mwen t ap limen 2 ti pwent zong lan. Kounya mwen pral bat pou m jwenn pwenti a, aprè sa m ap fè ekstremite yo. Mwen kontinye ap limen pou m jwenn sèk, ti sèk ki nan tèt almond lan, se li menm m ap chèche la, se sa k fè nou kapab wè m ap limen l konsa. Aprè sa m ap fè 2 sou kote yo. Donk se yo menm ki ekstremite zong. Depi ou gentan jwenn pwent almond lan, deja ou byen kòmanse. Ok, li p ap difisil kounya pou byen defini fòm nan. Kounya m ap sèlman kraze 2 sou kote yo pou m kapab vin bay bèl fòm almond lan. Sa pou konnen lè w ap travay ekstremite yo, si w limen 3 fwa nan bò goch, limen 3 fwa nan bò dwat, konsa pou fòm ou an kapab sòti byen bèl, byen dwat, jan n ap gade pa m nan ye la. Epi fòm almond lan fini tou wi guys, donk se vrèman pa konplike. Pou annulaire lan, se coffin ke l ap ye. Men sa ki bèl lè w kòmanse avèk stiletto an, depi w sèlman koupe pwent zong lan, li gentan vle ba w fòm coffin nan. Donk la kounya m pral sèlman travay ekstremite yo, epi m pral kare pwent zong lan e fòm coffin mwen an ap deja fini. Donk jan m te di nou an, m ap travay 2 ekstremite yo. Se toujou menm prensip lan, si w limen 3 fwa nan bò goch, limen 3 fwa nan bò dwat, pou zong ou an kapab sòti byen dwat, pou pa gen yon pati ki ale sou yon lòt bò oubyen pou l kwochi. Se konsa menm pou limen, men coffin mwen an p ap bezwen twòp travay paske se avèk stiletto ke m te kòmanse. Donk nou ka wè coffin mwen an, m pa vrèman fè gran travay ladan l. E se sa ke m te di nou an, se lè ke mwen fè l avèk stiletto. Men si m te fè l avèk kare, li ta pral pran plis tan pou m defini fòm nan. Donk lè m fin travay ekstremite yo, m pral montre nou kounye a, nou pral wè se sèlman pwent la ki poko kare, men fòm mwen an gentan fin defini. Nou wè jan m mete lim nan pou m kare pwent lan? Trè trè fasil. Epi fòm coffin mwen an gentan fini tou guys. Mwen te vle di nou sa tou, pou coffin nan kapab byen defini, fòk zong lan gen yon sètèn longè. Donk si se sou yon zong ki twò kout, ou kapab toujou eseye, men fòm nan p ap janm sòti bèl ke lè li sou yon zong long. Donk, nou kapab wè zong lan byen defini, mwen montre nou l sou tout ang pou nou kapab pi byen wè kòman pou nou byen defini fòm nan. Pou le majeur la menm, nou pral reyalize fòm stiletto, donk m ap kòmanse menm jan m te pwosede pou amand lan. Nou kapab wè m kòmanse pa limen pwent lan paske se pwenti an m ap chèche avan mwen travay ekstremite yo. Pour la petite histoire, non stiletto a sòti nan talon medam yo te konn mete nan fen ventyèm syèk. Donk talon stiletto yo se menm talon egwi ke n ap mete kounya ki gen pwent file file yo. Si nou monte sou Google kounya nou ekri talon oubyen chaussure stiletto, n ap vrèman wè de kisa m ap pale a. Donk se la non sa sòti. Se yon fòm lè w ap reyalize l, zong lan dwe gen yon sètèn longè menm jan m sot di pou coffin nan. Gen moun kanmenm ki tante fè l sou zong kout, men li p ap janm gen menm rezilta sou yon zong long, paske sou zong long w ap vrèman kapab wè efè stiletto a, kòman fòm nan sòti depi anba pou l vin pwenti nan. E se sa ke m ap fè la tou guys. Tout tan m pa jwenn pwenti an, mwen p ap atake avèk ekstremite zong lan. Se pwent ki prèske ka pike moun nan m ap chèche e fòk li byen dwat. Donk, lè m fin jwenn pwenti a, apre sa m ap travay de ekstremite yo, n ap wè l pi senp konsa ke si m ap fè pwent lan pandan ke m ap fè bò zong lan tou. Donk la, mwen jije ke pwent lan byen file, nou ka wè kounye a m ap atake avèk bò zong lan. Ok. Nou ka wè se pa menm bagay la, bò goch avèk bò dwat yo pa menm. Kounye a m pral fè tou lè de bò yo menm jan. La menm mwen travay ekstremite yo, men m wè l still ban m yon sans oval oubyen m pa konnen. Kounye a m pral montre nou kòman pou nou fè pou nou kraze de bò vant yo. Se anba zong lan pou nou travay, nou wè. Avèk sa, stiletto nou an pral pafè. La mwen jije ke stiletto a prè, li bon. Kounye a m pral teste l avèk nou pou nou wè. Nou wè? Fòk li ba w sansasyon tankou l ka rantre nan po w, se lè sa stiletto a bon. Men tout tan pwent lan pa pwenti pou l ka prèske antre nan po w, li poko bon. Donk sa se efè stiletto a. Lè w pase men w ladan l, ou dwe santi fòm triyang la. Sa se tou lè 3 fòm yo ansanm, ou konnen, pèfeksyonis ke m ye, m twouve vant stiletto on ti jan twò gwo toujou, m di m pral desann vant ou. Donk se kounye a m twouve l bon. Sa se tou lè 3 ansanm. Men stiletto nou an guys, li vrèman senp e plizoumwen fasil a reyalize. Pou endèks la menm guys, nou pral fè fòm kare, men nou konnen se stiletto zong lan te ye avan, donk mwen oblije koupe l vrèman kout pou m kapab jwenn kare a, sinon se coffin m pral jwenn ankò si m kite l long. Ok, donk se kare a m ap chèche. Aprè m fin koupe l, mwen sèlman kare pwent lan. Pran san w pou byen kare pwent lan, kanmenm se fòm kare ke w ap bay. Aprè m fin kare pwent lan, m pral travay de sou kote yo pou m fè yo vin byen dwat. Se sa ki pral ban m yon kare pafè. Alò m konnen anpil nan nou se kare nou prefere paske se li menm ki pi klasik, oubyen se avè l nou abitye, se li menm nou twouve ki fè zong nou byen. Men pou nou reyalize yon bon kare, fòk fòm nan vrèman sòti dwat. Se sa k fè m ap travay ekstremite zong lan pou l sòti byen dwat epi mwen kare pwent lan. Donk se vrèman trè fasil. Fòm kare an deja fini, men rezilta guys, nou kapab wè l vrèman senp. Se sèlman ou travay de sou kote yo, apre sa ou kare pwent lan, ou pa gen anyen ou pral fè ladan l ankò. La mwen mete tou lè 4 fòm mwen sot fè yo pou nou kapab wè ki diferans ki genyen antre yo. Pou dwèt pous lan menm guys, ki fòm nou t ap konseye m bay? Bon, m mande nou, nou pa reponn mwen, donk mwen deside bay fòm almond lan ankò pou nou kapab pi byen wè, paske se youn nan fòm ke m pi renmen. Dèske auriculaire lan twò piti, mwen di m pral remontre nou bèl efè ki genyen nan almond lan ankò, se sa k fè m ap redefini l pou nou kapab wè. Donk mwen pwosede menm jan m te fè nan auriculaire lan pou m kapab reyalize almond mwen an. Fò m di nou tou, fòm zong sa pote yon sètèn elegans nan manicure nou yo. Donk si ou bezwen yon bagay ki rafine, ou bezwen zong ou, m pa konnen, tout fòm yo bèl, men pou mwen menm, almond lan gen yon touch espesyal li pote nan manicure yo lè ke ou reyalize fòm sa. Nou pa oblije renmen menm bagay avèk mwen, men kòm nou konnen nan chak videyo m ap fè, m toujou renmen pataje preferans mwen ansanm avèk nou. Jodi an nou konnen se almond oubyen amann ki prefere nou. N ap fini la guys. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou ki te gade tout videyo sa. Pa bliye pataje l avèk yon lòt zanmi. Kite yon kòmantè pou di m sa ou panse epi like li si ou te apresye sa ou sot gade an. Sa k pi enpòtan se abòne avèk chanèl la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke m ap gen pou m poste yo. Pou zong sa n ap gade an la, se yon akrilik ke m pral fè sou li. Donk si ou ta renmen gade videyo kote m ap montre w kòman pou depoze poud, kòman pou byen defini fòm, pou respekte fòm lè w ap limen zong lan, se abòne pou abòne pou pa rate pyès nan nouvo videyo m ap gen pou m poste yo. Donk vit fè mwen pral prezante nou tou lè 4 fòm ke nou te aprann reyalize jodi an. Epi nan yon pwochèn videyo m ap vini avèk lòt fòm pou nou menm tou nou kapab aprann fè yo. Premye fòm nou te aprann fè se te almond, nou te reyalize l sou 2 dwa. Aprè sa nou te aprann fè coffin ki se yon fòm ki trè trè bèl e senp a reyalize. Nou te aprann fè stiletto epi nou te fini avèk kare. Donk si ou ta renmen achte materyèl, pa bliye w ap ka kontakte m sou nimewo nou wè ki afiche an. Epi n ap ka swiv mwen tou sou Facebook, TikTok, tout kote se toujou menm non an, Dava Beauty. Bye guys, à la prochaine! Bye.